Se yon plezi pou nou pataje ide oubyen enfòmasyon si w vle nan kad dosye asasinay jounalis Néhémie Joseph, men se nan yon kontèks ki difisil, difisil d'une part, bon, compte tenu du fait ke peyi a an jeneral ap konnen yon enstabilite anraje, men tou, jounalis Néhémie Joseph pèdi lavi l nan yon kontèks ki te, bon, yon kontèks ki te kapab parèy, jisteman. Alò, mwen konnen pèsonèlman ou menm e Gaby e kolaboratè m nou travay ansanm, e batay ke w mennen tou swit a asasina sa a, ou te enplike w afon nan mande jistis. Alò, kijan w ap gade òdonans sa a e kisa w ka di nou de plis pou eklèsi oditwa Mikwo Verite a maten an? Alò, d'entrée de jeu, m panse gen, ou fè yon bèl rale mennen vini sou, nan kad dosye sa a, nan miz an kontèks ou t ap fè a. Men gen de bagay ki evidan pou nou raple ankò. Néhémie Joseph, li menm li te, bon, yo te asasinen l pa bal nan antre sant espòtif Bayas. Bayas se yon katye, Bayas se yon katye nan seksyon Sarazen, e lè w sou wout k ap mennen w nan komin Laskawobas. Donk, se nan espas sa a, prezime asasen yo ta ale detwi lavi jounalis Néhémie Joseph anfas sant espòtif Bayas la. Alò, se pa yon jounalis ki yo touye nan sant vil la, men se pito nan yon zòn ki retire oubyen yon zòn riral. E lòt bagay ki enteresan, e ki enpòtan si w vle pou nou raple, yo depoze kò san vi jounalis la nan bak machin li ankò. Nan bak machin li. Yo fin tiye l, yo depoze kò a nan bak la, nou sonje. Toutafè. Se yon lòt fè pou nou raple. E jounalis Néhémie Joseph pa t sèlman yon jounalis lokal, li t ap fè emisyon nan Panik FM, yon radyo lokal a Mirebalais, men tou se te jounalis kòrespondan pou Radyo Mega nan zòn metwopolitèn Pòtoprens la. E donk, se yon jounalis ki te gen anpil foug, paske mwen menm lè m te pi jèn, m te nan Lycée National de Mirebalais, konn patisipe nan emisyon Néhémie. Se yon moun ki te toujou ap mete mikwo l disponib pou defann koz e enterè jeneral la a Mirebalais oubyen nan depatman Sant, poukwa pa an Ayiti an jeneral. Donk, se yon jounalis ki te vrèman angaje. E lòt bagay ki trè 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 enpòtan, Robens Telfort, pou nou raple nan dosye asasinay jounalis Néhémie Joseph la, se ke komisè di gouvèneman jiridiksyon Mirebalais a epòk, ke malerezman m pa sonje non an la, misye te di genyen ase enfòmasyon ki ap pèmèt ke byen rapid yo dekouvri kiyès ki ta otè, ko-otè oubyen konplis nan kad dosye sa. Bon, kèlke jou pli ta, sa pa t pran anpil tan pou gouvèneman an plas la nan epòk la, se te sou prezidans Jovenel Moïse, yo te revoke komisè di gouvèneman an. Se paradoksal, yon jounalis fèk mouri, komisè di gouvèneman an di gen de Se te nan menm moman an. Jisteman, bon, kèlke tan, bon, sa pa t pran anpil tan, e pou revoke l, pa le fèt ke l te anonse, bon, nan laprès sitou, li genyen de done ki kapab pèmèt ke yo dekouvri byen rapid kiyès ki ta alabaz krim sa a. Bon, malerezman, yo te revoke l. Bon, sa te ka mete nou an dout. Poukisa yo revoke l swit a enfòmasyon ke l di li genyen ki ka pèmèt yo jwenn moun ki ta poze zak malonèt sa. Donk, sou prezidans Jovenel Moïse, bon, de 2019, m te ka di se 4 an e 8 mwa pli ta, paske òdonans lan, li parèt 8 mas 2024. Alò ke asasinay la te fèt 10 oktòb 2019, donk se pratikman 4 an e 8 mwa apre, apre anpil mouvman, mobilizasyon, e se prèske 5 an la. Jisteman, prèske 5 an, e laprès lokal a Mirebalais, bon, laprès nasyonal an pa l, menm entènasyonal, paske kontèks la te mande sa. On était vraiment en plein peyi lòk. Bon, premye evènman peyi lòk yo pral kòmanse, e Néhémie Joseph, keseswa sou Panik FM, keseswa sou Radyo Mega, keseswa sou rezo sosyal yo, se te youn nan jounalis ki te pi prezan nan moman an, ap pataje de enfòmasyon sou anplè mouvman peyi lòk sa. E sitou te gen gwo mouvman nan Mibalè. Jisteman, se te vrèman yon vil, toutafè, se te yon vil de fawouch, si w vle, oubyen yon vil ki pa t vrèman nan danse kole a prezidan Jovenel Moïse la. Opozisyon an konn al reyini Mibalè. Toutafè, toutafè. Notamman Lakou Dubaï, Lakou Dubaï se te espas de rezistans oubyen de rasanbleman pou tout mouvman mobilizasyon ki ta kab kont gouvèneman an plas la nan moman an. Donk, nan peryòd sa a, nan kontèks sa a, nan angajman, compte tenu du fait que jounalis Néhémie Joseph se te youn nan moun ki te vrèman angaje nan fè mouvman sa a rive lwen avèk mikwo l, e m te ka di pwofesyonèlman, paske kèlke pa li t ap pataje de enfòmasyon ki konsène mouvman peyi lòk la, men sa ka rive l te genyen de pozisyon ki kont a yon ansyen lidè oubyen chèf nan epòk la, men kanmenm se te avèk stati de jounalis. Mentnan, swit a atak sa a, gen de moun ki te enkilpe, enkilpe swa paske yo te gen yon ti pwoblèm, swa sou rezo sosyal yo, a Néhémie Joseph, swa paske yo te gen yon altèkasyon. Men kanmenm, te gen de moun ki te enkilpe oubyen gen de moun non te site. Notamman, jan te di l nan miz an kontèks lan, genyen jounalis Gary Pierre Paul Charles ki li menm, li sòti nan estad enkilpasyon pa le fèt ke jij la pa estime ke gen ase matyè pou yo kenbe l kòm yon moun ki ta enplike nan dosye sa a. Gen egalman Yolette Jeanty ki nan menm ka a Gary Pierre Paul Charles. E yo pa jwenn ase, jij la, de preferans, pa jwenn ase endis pou di moun sa yo ta va enplike nan dosye sa a. Donk, jij la di moun sa yo kab sòti nan stad enkilpasyon an. Donk, si pou yo ta tounen nan dosye sa a, konnen se ta pou yon lòt koz, men kanta pou enplikasyon prezime yo nan zak asasinay sou Néhémie Joseph, pa gen ase matyè, jisteman. Men, kanta pou moun sa yo m site la, Ann ale. Tankou Justin Chandou Claire Jeune. Justin. Aktyèlman, Juste Chandou Claire Jeune. E sitwayen sa a, m kwè li aktyèlman nan prizon sivil nan Balè. Li nan prizon deja? Jisteman, genyen Rony Célestin, ex ansyen senatè Rony Célestin. Toutafè. Genyen Lionel Casséus. Lionel Casséus. Lionel Casséus, gen Angelina Fabiola Camo, Lochard Laguerre, ki li menm se mè. Fabiola, Fabiola, pou n raple, èske se pa demwazèl yo te arete swit, alò se prèske nan menm moman bagay la te gen anpil pale anpil, yo te jwenn yon demwazèl ki t ap kouri pou l al Sendomeng, se pa li menm? Toutafè, toutafè. Ok, ok. Li nan prizon li menm, li nan prizon toujou? Je ne crois pas, je ne crois pas, e de preferans se ta yon moun ki ta an fuit, daprè sa mwen li nan. Li te libere? M sonje yo te arete l. Non, non, li an fuit. Donk se pa yon moun ki vrèman yo kab lokalize oubyen mete men sou li, etsetera. Donk, jisteman. Fabiola. Genyen egalman, jisteman, Fabiola, Angelina Fabiola Camo. Angelina Fabiola Camo. Lochard Laguerre, ki se aktyèl ajan enterimè komin Mirebalais. Se yon moun ki pran 2 manda kòm mè. Lochard Laguerre se yon moun non l site kòm moun ki dwe ale devan tribinal kriminèl selon òdonans la. Se enkilpe. Jisteman, gen Lochard Laguerre malerezman. Lochard Laguerre. Ya, mè a 2 repriz, komin Mirebalais. Douyon Rosevald. Douyon Rosevald. Lenel Apran Sepon. E Huguens Charles. Donk, selon òdonans lan, moun sa yo, donk, mwen kwè si gen 2 medya an liy k ap fè tit pou atik, y ap sitou site non Rony Celestin e Lochard Laguerre. Apre sa, voye 6 zòt, 6 zòt pèsòn. Jisteman, paske se 2 moun, bon, se 2 non moun ki nan bagay la ki ta ka etone w pwofondeman, kòman yon èks senatè. Li di. Bon, se grav. E yon aktyèl ajan enterimè ki li menm, selon konfyans popilasyon an fè l a 2 repriz vin pran tit mè yon komin. Donk lè non moun sa yo site. Asasina yon jounalis, se gwo koze. Non, non, se grav, se grav. E m panse se youn nan, se 2 non ki pi son, ki sonnen pi fò, si w vle, nan kad òdonans sa, kòm moun ki dwe ale devan tribinal kriminèl avèk asistans jij. E jij la di moun sa yo gen ase enfòmasyon, matyè, si w vle, oubyen done ki kab pwouve swa respektivman yo se otè, ko-otè e konplis nan kad asasinay sa. Donk se sa òdonans la di. Donk moun sa yo, se 2 moun, si yo pa devan lajistis pou kounye la, se pa akoz Mèt Edwidge Dorsainville ki siyen òdonans sa kòm jij enstriktè. Mèt Edwidge Dorsainville. Mèt Edwidge Dorsainville, se li menm ki jij enstriktè ki siyen òdonans la. Epi genyen Jean Gélès Geffrard ki li menm se grefye. E òdonans sa li menm soti nan dat 8 mas 2024. Donk, m panse laprès Mirebalais pa bouke pale de koze sa a. E gen anpil moun nan sosyete sivil la ki pa bouke mande jistis tou pou Néhémie Joseph. Paske, bon, m panse bagay sa yo, yo fèt deja. E sa pa ka sèvi yon brid pou mete nan bouch jounalis pou anpeche yo pale. Alò, alò, nou pa konnen, Gaby Jean, kòman, m pa konnen èske ou rive pale oubyen ou okouran kijan pwòch Néhémie Joseph yo, yo resevwa òdonans sa, kijan ou konprann li? Bon, mwen menm, avan, m te gen bon rapò, notamman a madan Néhémie Joseph, paske li te pwofesè m nan lise Mirbalè, donk se yon moun ke m te kotwaye. E Néhémie tou, m te rete nan menm ri avè l a yon epòk, donk nan Mirbalè. Donk se de moun ke m te kotwaye, e m di m konn patisipe nan emisyon Néhémie, donk se pa yon moun ke m pa konnen. Donk faz sa a, m panse faz sa a, menm si m pa ta ko pale a madan Néhémie, bon, ex madanm dezòmè, nan moman an, m pa ta ko pale ak moun ki pi pwòch li yo, se ta pi bon nouvèl yo ta ka resevwa nan moman an. Donk, m pa kwè yon moun te bezwen pale avèk yon frè Néhémie pou l di w bon, oubyen yon sè, oubyen manman l, oubyen nenpòt ki moun ki ta pwòch li nan fanmi. M pa kwè w bezwen pale avè l pou ta imajine kisa òdonans sa a pote pou yo an tèm dasirans ke y ap konnen efektivman ki moun ki planifye, ki moun ki egzekite, ki moun ki bay mwayen, eksetera, pou retire lavi. E deja nou raple n ke Néhémie te ale kite yon ti pitit, se kèlke mwa sèlman ke te gen avèk li, si n raple n trè byen. Je ne suis pas certain paske Néhémie m pa kwè l te ko. Si, pito madanm li te an plen senti selon enfòmasyon yo nan moman. Ok, wi, m sonje te gen yon bagay konsa. Pito madanm li te an plen senti nan moman. Donk, m pa konnen kòman sa te fini. Donk pou moman la Gaby, pou moman la, lapolis sanse ap chèche moun sa yo? M pa ka di lapolis ap chèche yo, men lapolis ta dwe ap chache yo. Bon, ta dwe ap chèche yo. Mwen renmen presizyon an. M pa konnen si konprann, jisteman. M pa ka di lapolis ap chèche yo. Lapolis ta dwe ap chèche yo. Ta dwe ap chache yo. Donk, kanta pou, bon, majistra, se majistra vil la. Lapolis pa ta menm oblije ap chèche l kote pou l ye. Non, yo konn, yo konn, yo konn. E nan vil la pou l ye, w ap jwenn li nan mèri a. Alò, alò, e senatè Rony Célestin. Se si ke l gen polisye dèyè l. Bon, se si ke l gen polisye dèyè l. Sa se yon lòt bagay ankò. Rony Célestin tou, gen polisye dèyè l. Rony Célestin, senatè gen toujou gen polisye dèyè l. Bon, bon, sa pa. M pa kwè yo gen di mal. M pa kwè yo gen di mal pou lokalize yon moun aktyèlman ou ta bezwen l, lajistis di w mennen l ba li. Si w poko fè l, se paske w poko vle. M plis konprann, m plis konprann. Mentnan m panse ke fòk nou poze kesyon pou n ka fini, Gaby, quelle sera donc la réaction du parquet nan kad dosye a? Ah bon, non, aksyon an se ta mete komisè gouvèneman an kòm défenseur de la société. Vwala, li gen yon wòl enpòtan wi nan dosye sa konsa. Depi òdonans lan sòti, sètadi bon, kòm òdonans lan sòti, se bay manda, epi egzekite manda, se sa bagay la dwe ye, al chèche mennen vini, kon di chante a, al rale moun yo, mennen vini bay lajistis pou dosye sa, pou nou konnen kijan l ap fini. Bon, antouka, se yon dosye ke n ap swiv isi a, e gen 2 non a retenir, jan ke w sot soulinye l pou nou Gaby Jean, se surtout le nom de magistrat Laguerre, ki se majistra vil Mibalè a li menm ki yo enkilpe nan kad dosye, jij la enkilpe nan kad dosye sa, asasina Néhémie Joseph, epi le nom de sénateur, l'ancien sénateur Rony Célestin, enben, jij la mande pou ajije l kòm kriminèl nan kad dosye sa. Wi, jisteman, jisteman.